Zanmi nou yo, kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò nou konekte sou TAC 509 ki se tout Ayisyen konekte. Byenvini, ou menm ki fenk abòne, a ou menm ki te la deja. Yon lòt fwa ankò, byenvini. Se zanmi nou Ruthley, zanmi sante nou ki pase wè nou, ki pote yon ribrik pou nou ki spesyal pou nou. Ki se 4 faz ou dwe konnen trè byen pou w arive fè yon fanm atenn ògasm ni oubyen sa nou rele fè fanm voye a. Gen anpil kesyon ki poze sou sa, kijan ou ka rive fè yon fanm voye? Gen 4 prensip de baz ou dwe konnen. Men jis avan nou detaye ribrik sa, m ap envite nou. Ou menm ki potko fè sa, ann al abòne avèk chanèl la, epi fè yon ti kout klik sou Facebook pou ke ou like paj la pou rete konekte avèk nou. Sou TAC 509, kit se sou YouTube, kit se sou Facebook, pou toujou rete konekte. Ann al fè sa. Premye bagay la, premye faz, premye faz ou dwe konnen an se konsantrasyon. Donk, lè ke nou ap pral fè bagay pou plezi a li menm li byen pa la pase, fòk ke nou konsantre nou sou sa n ap fè. Donk, lè n ap fè sa, evite genyen telefòn kote nou, paske a nenpòt moman yon moun ka rele, telefòn nan sone kote nou te ye a, sa ka rive li vin deranje. Evite tou pran sijè ki pa apwopriye avèk sa n ap fè. Donk, si ke nou vin fè yon grenn bagay, nou ka pale de travay la aprè, nou ka pale de fanmi an aprè. Men, avan tou, konsantre nou sou sa n ap fè a. Dezyèm bagay la se penetrasyon. Avan ke ou fè penetrasyon an, kisa w gen pou fè? Ou dwe byen karese fanm sa paske yon plimay mezanmi san karès se menm jan avèk yon manje san sèl. Kijan misk yo pral fè lache? Kijan moun nan pral fè sou sa? Kijan sansasyon ap monte? E pa nan kafe nou vini mezanmi. E lè w al nan kafe, ou just parèt ou vap vap. Yo rele l kafe, yo rele l chalòm. Nou konn sa. E lè w al nan sa, pase moun sou ou se yon grenn may ap desann, just parèt bay ti dlo w la epi w vire. Donk, men lè ke w ap fè sa avèk yon fi, gen metòd pou aplike, gen fason pou ke ou fè sa pou tout bagay pase nòmal. Lè ke ou fin byen karese moun nan, e gen yon bagay pou nou konnen tou. Ou pap fè ti bèf pou fanm nan, pa kouri retire kilòt sou li. Non. Ou byen karese moun nan, ou byen leche moun nan soti nan tèt rive nan pye. E pa nenpòt pye non, pye pye sanfoubi mezanmi. Eh eh mesye. Avan n karese yon fanm soti nan zòtèy li rive nan pwent cheve l, fò nou verifye zong pye l. Si l pa gen mayas, si talon pye l pa di, si l byen foubi, si se yon fanm ki pran swen pye l. Paske gen de fanm ou konn ap gade, w ap gade po fanm nan, w ap gade zong li, w ap gade zye fanm nan, w ap gade bouch li, ou fon kout je nan zòtèy li. Ou wè fanm sa son moun pye l toujou byen fè. Moun sa ba w anvi karese soti nan ti plim ki sou po l la, pase pran tou le 3 faz po a, antre nan zo l e manm manje mwèl kann nan. Paske ou jwenn tout sa ke ou bezwen pou konkeri ti bout vil sa. Imedyatman ke ou fin byen karese moun nan, lè w manyen bouch bouboun li, w ap santi l mouye, w ap santi l pat. Se lè sa ou prè pou fè penetrasyon paske gen ase likid. Likid sa yo jwe yon wòl ki vrèman enpòtan, sa pèmèt sa gen plis sansasyon sa e lubrifyan sa yo pèmèt penetrasyon an fèt pi byen, moun nan pa blese. Se sa k fè ke moun nan konn fin fè bagay di w bagay la sèk oubyen l blese tou. Se sa k fè ke gen yon ti likid, sitou pou fanm ki konn fè ti bèf, lè w fè ti bèf pou gason, gen yon ti likid ki toujou soti anvan spèm nan. Ti likid sa pèmèt ke peni an li menm, li pa sèk. Gen moun ki konn met ti krache ladan, ay lè w prese. Ou pa gen tan pou fè tout bagay, sa w met ti krache. Gen moun ki konn vin avè ti lwil yo pou yo pase ladan, tou sa. Se menm jan tou, bouboun fi, bouboun fanm nan li menm, li genyen sa. Donk, lè ke nou ap fè bagay, fò n pran san nou pou n byen karese fanm nan, pou n santi ke bouch bouboun nan li mouye, li gen ase de likid ki pou fè penetrasyon an ale pi byen. Se sa k fè.